Byenvini chanèl Youn Prod 1, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou yon pèsonaj piblik ki rele Dalonso Philippe. Si w se yon nouvo moun ki fenk dekouvri chanèl la, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch lan pou pa rate okenn videyo n ap poste sou chanèl la. Fè sa kounye a, se gratis, ou paske ou p ap peye yon goud pou fè sa. Gad videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay de Dalonso Philippe. Dalonso Philippe anpil nan nou rekonèt li sou non Maestro Kerwill e MK Fòkè. Dalonso Philippe gen 2 chanèl YouTube, youn rele Dalonso Philippe e lòt la rele MK Fòkè. Nan videyo jodi a, m ap di nou konbyen kòb Dalonso Philippe antre avèk 2 chanèl YouTube sa. Avèk pi bèl pwojè Dalonso Philippe ekri sou YouTube. Gad videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay de Dalonso Philippe. Dalonso Philippe, yon reyalizatè ki reyalize anpil gwo pwojè sou YouTube, tankou Banm Map Baw, Annie, Relasyon Mari e Fanm, Dil Kokayin. E plizyè lòt gwo pwojè Dalonso Philippe ekri. Dalonso Philippe se premye reyalizatè ki pran 3 plak YouTube avèk 3 chanèl diferan. Non chanèl sa yo se Café Créole Magazine TV, Créole Magazine e lòt la sou non chanèl prensipal pa l ki se Dalonso Philippe. Dalonso Philippe gen pwòp pwodiksyon pa l ki rele MK Agency. Dalonso Philippe se premye reyalizatè ki gen yon pwodiksyon 2 aktris pran plak YouTube ladan l, Milova, Fednaelle. Enstale nou byen pou n ka wè konbyen kòb Dalonso Philippe antre avèk 2 chanèl YouTube sa yo. Lajan ke mwen pral di nou Dalonso Philippe antre a, men se pa kantite lajan ke li fè chak mwa sou YouTube, men se kantite lajan li gentan fè sou YouTube deja avèk tou 2 chanèl YouTube li yo. N ap pale w de tou 2 chanèl li yo, chanèl Dalonso Philippe lan e chanèl MK Fòkè a. Sou chanèl Dalonso Philippe lan, li poste 160 videyo, li gen 205 mil abòne e 28 milyon vi global. Sou chanèl MK Fòkè a, li poste 96 videyo, 96 mil abòne e 10 milyon vi global. Konbyen kòb li fè avèk 2 chanèl YouTube sa yo? Sou chanèl Dalonso Philippe lan, li rive fè 16 mil dola sou li, e sou chanèl MK Fòkè a, li fè 26 300 dola sou li, e an total Dalonso Philippe rive fè 42 300 dola sou YouTube deja. Bay videyo sa yon like si w renmen travay la, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou w pa rate okenn videyo nou toujou poste sou chanèl la. M ap kite link chanèl Dalonso Philippe lan pou nou nan deskripsyon videyo a, pase vizite l paske li toujou poste de mini seri ki vrèman enteresan. Nou rive nan fen videyo a, mèsi ak nou tout ki te fin gad videyo sa jiska lafen. Bay avi pa w nan kòmantè pou di m kisa w panse de chanèl Youn Prodz lan e kisa w panse de travay Dalonso Philippe ap fè sou YouTube lan. Bye bye tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Youn Prodz.